Salut mes amours, nou konnen deja nou sou chanèl Basi. Nou sou chanèl Basi. Ti videyo sa a, mwen fè l pou nou kapab poze m kesyon. Li p ap long, li p ap anpil. Se pou nou kapab poze m kesyon. Kòm nou kapab wè, mwen ansanm avèk menm rad la. Mwen avèk menm rad mwen sot fè videyo pou nou talè a. Nou kapab poze m kesyon anba videyo sa. Se kesyon anba videyo sa mwen kapab reponn nou pou m kapab di nou tout sa nou ta renmen konn de mwen. M panse nou se yon fanmi. Fò n konn, fò n konnen m. E pa vre? Fò n konnen m, fò n konn Basi, fò n konn kiyès ki Basi an, sa Basi ap fè, kisa Basi ye, fò n konn tout bagay. Paske m ta renmen di nou, men pou m di nou fò m konnen sa nou ta renmen konnen yo. Fò m konnen yo pou m kapab reponn nou tout sa ke nou vle. Nou mèt di m tout sa ke nou vle, tout sa, m ap reponn nou tout, ok. Pa bliye abòne a chanèl la ou menm ki poko abòne, like videyo a e pataje videyo a sitou pou kapab, pou chanèl la kapab grandi. Se konsa nou kapab grandi, grandi chanèl la. E pa mwen sèlman ki pou fè l, fò n ede m tou pou chanèl la kapab grandi, ok. Pou chanèl la kapab grandi se nou tout ki pou mete men ansanm pou nou fè travay la, ok. M ap fè videyo pou nou, nou menm n ap pataje, pandan n ap kòmante, n ap like, n ap abòne avèk chanèl la. M konnen depi w gad videyo sa, w ap abòne a chanèl la, w ap antre nan fanmi Basi, ok. Mèsi deja paske ou konprann mwen, paske ou pral poze m kesyon, e mwen menm nan yon lòt videyo ki pa, si mwen jwenn anpil, anpil kesyon nan demen oubyen nan aprè demen, si m jwenn yon 10, yon 20 kesyon, mwen menm m ap fè videyo an touswit. Fò m, pou m fè videyo touswit, fò m jwenn kesyon yo pou m kapab reponn nou tout, pou m kapab lage sou chanèl la, ok. Mèsi deja paske w te pran yon ti tan pou te gade videyo sa. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!